Viele Schulstunden nach den Sommerferien. Nou tiye prezidan, nou asasine prezidan, nou egzile prezidan. Mwen se yon Ayisyen. Mwen renmen peyi m ak moun yo ak tout kè m. Mwen fyè anpil de kote m soti. Se anba anpil soufrans ak travay di ke m rive reyisi lavi m. E jodi a, mwen detèmine pou bon jan reyisit sosyal ak ekonomik pa pou yon ti gwoup moun sèlman. Mwen pa gen dwa janm bliye e m pa gen dwa janm trayi moun ki sanble ak mwen yo. Yow, pou le drapeau, pou la patrie, w aksepte bay san w pou li. Pa gen moun ki pa sezi lè nouvèl sa pran lari. But sa vin montre m aklè kijan Ayisyen frajil. Pouki w chwazi touye yon moun, menm pou ideyoloji l? Yow, l'histoire se répète, yo retouye papa nasyon an menn. Èske nou se bèt? Nou sakrifye desten nasyon an menn. Wi, sa s on kout trèt, li k te gen detèminasyon an menn. M te ka chita pale pou n rasanble fòs viv nasyon an. Tout batay ou t ap mennen, ou te vle met manje nan bòl. Oze di moun k ap souse pèp la, menm si se te an parabòl. Se sèl prezidan ki mouri k ap kite vil apre lanmò l. Yo touye l yon 7 jiyè pandan l ret 7 mwa sou pouvwa. Ayisyen vin wè aklè ou t ap goumen kont koulèv 7 tèt la. Pouki n pa t chita pale si nou n te tann 7 fevriye a? Yo di w lèd, yo di w tèt zo, paske yo wè w sanble ak yo. Malgre anpil pa t kwè nan ou, ou chwazi mouri pou yo. 2016, 2017, ou te montre w sipè ke yo. Ayisyen dwe kontinye rèv ou, t'es mon super-héros, Jomo. Vini nou pale pou n monte yon plan ansanm. Monte yon plan ansanm pou 25 an. Bon, w ap di m pou m ale. Bon, e lè m ale kounye a? E moun m kite dèyè yo, sa w ap fè avè yo? M ta renmen konnen pou w di m sa w ap fè avè yo. Mwen menm nan, se pa mwen ki tèt chaje a non. E moun m kite yo. Di w bliye, menm jan ou gen moun, gen moun tou. Sa w ap fè a moun pa m yo? Nou te ka chita pale. Nou te ka chita pale. Pou bagay yo pa grav. Nou te ka chita pale. Pou peyi a vin stab. Nou te ka chita pale. Sa ki bliye istwa peyi Dayiti. Madam, mesye, se regretab sa n ap pale a la. Se vrèman regretab. Jodi a pou n ap pale de yon prezidan an fonksyon ki a été assassiné par des mercenaires, ok, sou kabann lakay li. E prezidan sa se yon prezidan ayisyen, sa fè katriyèm fwa sa repete nan listwa. Sa fè senkyèm fwa sa repete, senkyèm fwa sa repete nan listwa. E nou se sèl peyi nan Karayib la, an 5 fwa ki asasine prezidan l, sèl peyi. E yo sòti nan le gran Nò. Yo sòti nan le gran Nò. Sa vle di ke se trè regretab sa n ap pale. Pou peyi a vin stab, nou te ka chita pale. Nou te ka chita pale. Nou te ka chita pale. Pou bagay yo pa grav, nou te ka chita pale. Pou peyi a vin stab. Frè m ak sè m, jodi a, se lè pou nou kowopere. Sa vle di, se lè pou nou mete tèt ansanm pou kase chenn soudevlopman, chenn blakawout, chenn lamizè ki fè gen kèk nan nou ki anvi bliye sa nou ye. Se lè pou nou kowopere, pou nou bati yon Ayiti ki fè fyète zansèt nou yo. Yon Ayiti ki fè fyète nou, fyète pitit nou ak pitit pitit nou. Nou p ap twonpe nou de wout. Nou p ap bliye kote nou soti. Nou konprann byen. Nou konprann trè byen kote nou ye. Nou p ap bliye kote nou prale. Misyon nou se kase chenn soudevlopman,